Stardens Production l ye. Ayiti sak pase? Ayiti sak pase, ou pa konn sak pase a deja? Stardens Production avèk Widiana Boudon pral gen yon gwo casting! Encore une fois. Se jan w wè Stardens di w li an, ou ka vin yon gwo aktris tankou m si w vle. Sa ye la Neyou? Kòman, kòman, kòman? Oh oh! Se kwa sa? Kòman se kwa sa? M pa gen mo pou nou non. Tout koze w ap koze avè m m pa reponn ou. Ou vin la tou? M ap koze avè w. M ap koze avè w, m ap fann je w. Ou konn sa l ye deja depi nou wè m se atis pa nou a Tayson, ou konprann? Ou menm ki ta renmen patisipe ansanm avè m nan yon bèl pwojè, ki ta renmen jwe ansanm avè m, ou menm ki gen talan se pa kache l vini vin patisipe w ap jwenn sou pwojè sa yon pakèt bann bèl atis e ou menm tou w ap tou gen chans pou sipèsta, e pa sipèsta w bezwen sipèsta enben vini sa w ap tann? Wè lè ou fin pase casting nan, ou bon, premye bagay nou fè, nou brake kamera sou ou, nou antre w nan feyton ke nou genyen ki pral sòti a. Apre sa, nou pran responsablite pou nou pwodui e fè pwomosyon pou ou. Twazyèm bagay, apre sa ou pral fè lajan. Sa kap fèt fanatik Win Christoo yo fanatik Widiana Bourdeau e fanatik tout moun ki nan video sa. Pran chans ou nan casting nan! Vin pran chans ou vin eksplwate talan w. Se 1000 goud sèlman. Poukisa w gen talan w kite l ap gaspiye? Ou ta renmen ap fè bri, menm jan ak Stardens nan tout peyi a? Rele kounya nan nimewo sa. 32 08 35 64. Ou tande wi! Gwo casting sa se samdi kap 30 novanm. M pa nan tripotay, nou konn sa l ye deja. Men Widiana Boudon gon casting lap pase se 1000 goud li ye. Mezanmi kouri. Konbyen kòb ankò? Yon nan mèd pou yo fout di w 1000 goud. Mezanmi kouri. A nimewo sa w wè kap pase anba. Vin enskri. Pa bliye vin eseye talan se nou tout gen talan. Rele pou enskri nan casting nan. Se pa rele anmwey non. Feyton sa pral domine Map di rès la. Bye guys. Encore une fois.